Jis ki bò n ap rive? Bak, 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 bak. Nou rive nan yon dènye bak, nou pa gen bak, pa gen, nou vin rive yon dènye kote, menm motè machin nan kraze, li pa ka fè bak ankò non la. Guys, rele sou kò nou guys, rele sou kò nou guys, rele sou kò nou. Konprann? Rele sou kò nou. Ou pral tande yo pral di w, bon, bon, ou pral tande yo pral di w, ah, wè, wè, misye pa menm ayisyen. Anvan yo vin sou paj mwen, m pa ayisyen. M pa ayisyen. M fèt an Ayiti. M fèt lopital Kanapevè an Ayiti, m grandi Mòn Kalvè ap jwe foutbòl nan lari avèk moun, ti zanmi ki sou katye m. M pi ayisyen pase nenpòt ayisyen. M fèt an Ayiti. Poutèt kisa? Poutèt koulè po m mwen pa ayisyen. E poutèt sa yo pral di m pa ayisyen. Vire tounen anvan anyen, yo di w po lanvè, vye sesi, ou pa konn anyen, nan kisa w ap pale, w ap foure bouch ou nan koze peyi. Wi m s on ayisyen. M 100% ayisyen, m fèt an Ayiti. M gen dwa tou pou m pale. Nou chak moun k ap viv nan peyi sa a, ok, nou gen desandan nan yon lòt peyi. Tout moun ki sot k ap viv an Ayiti. Se dwa m, mwen menm m gen dwa fanmi m de desandan italyen, arab, whatever sa l te ye, men mwen, mwen fèt an Ayiti, m s on Ayisyen. M konn reyalite Ayiti a. Apati de mizik, m al nan tout kote, nan tout kwen peyi a. M konn kijan tout moun panse an Ayiti. M youn nan moun ki pi byen plase pou m pale de Ayiti. M reprezante Ayiti. Sa m fè pou peyi sa. M leve drapo sa nan lemonn antye. M rive Nouvèl Kaledoni. Konn kote pou vwayaje 2 jou pou rive. M mete 10 000 moun deyò. M ap rele Ayiti, m ap chante drapo m sou do m. Ok? Mizè, mizè m pase, mizè mizisyen pase. Sa nou andire. Ok? Epi anvan anyen yo gade w, yo di, ah, ou konprann, misye pa ayisyen, misye pa ayisyen, oubyen e grimo sa yo. Fò n sispann a mantalite sa. E youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen an Ayiti jodi a la. Wi, gen pa bon, gen bon nan tout peyi, nan tout nasyon. Gen bon, gen pa bon. Men fò n ka fè diferans lan. Mwen menm jodi a m vin pale avè nou, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke. Monchè, Ika, si w ap gade nou jodi a menn. M konnen w ap gade nou, kote w ye a menn. I love you bro, we miss you, Mika. E pa konsa w ta ale menn. E pa konsa w ta fè l brother. Konnen w fè l pandan w t ap fè yon bagay, ou ale pandan w t ap fè yon bagay ou renmen, ou sou stage la, ou konprann, but sa Mika al te twò bonè menn. Ou chaje bagay pou te fè toujou menn. Ou te gen anpil bagay pou fè toujou. Mika gen 2 mizik nan studio Vice Touke la, ki ta pral mikse la yè swa, t ap kòmanse mikse pou misye t al lage la menn. Reynaldo te gentan fin fè premix. Gen ti show sa ant atis nou ta pral mete. Misye te plen pwojè. Ah, misye se yon nèg ki tèlman te gen bagay, tèlman gen talan menn. N ap vin pale de Mika menn. Yeah, yo pral di tout bagay, yo pral di wi, Toto te fè show sa, oubyen m te vin pale la jodi a, e pou views, oubyen se pou m te sesi, m te sela. M pa bezwen sa mwen. Karyè mwen pale pou tèt li. Ou konprann? M pa yon moun ki renmen bagay sa yo tou anyways. So, m vin la mwen jodi a la m vin pale paske jodi a m te sipoze fè show m. Ok, se te sipoze Roberto, Mika, Olidi, Olivier Duret jodi a la pou n t ap fè ant atis, pou n ap griyen dan nou, pou n ap pale de yon seri de ti pwoblèm pou n korije nan biznis lan, nan mizik ayisyèn, pou n pale de eksperyans nou nan mizik la. Men jodi a la m oblije, m ap vin pale de Mika kòmsi dans le passé menm. Antouka, se sa k lavi a, nou tout nou gen pou n ale yon jou kanmenm. Te destine Mika, dat sa e te destine Mika. N ap kenbe Mika nan kè nou, n ap kenbe tout bon souvni yo. Ou konprann? E, I don't know, man. Jiska prezan m poko ka aksepte l. E, I mean, E sa pou n fè? Nou menm se, bon, mwen, m te pran wikenn nan off, ou konprann, paske nou, m pa t ka monte. M eskize m ankò, e devan Caribbean Culture Fest, after party, tout bagay, tout wikenn nan, m pa t gen kè, m pa t gen kouraj. M pa wè kijan pou moun monte sou sèn, ou konprann, pou ap chante nòmalman, pandan ke, hey, ou gon konfrè, yon zanmi, yon moun ke w konnen ki mouri jan l mouri a, man. So, mwen, m pa t kapab, m pa konn. Mwen, si se pou mwen, se pou mwen, Roberto, e mwen, m t ap pran tout mwa a nèt, oubyen jiskaske m santi m alèz. M p ap ban nou manti. Men, malerezman, m pa pou kò m. Mwen, m ka pran, m ka jwenn privilèj sa. Mwen, m gen jarèt, m ka fè l, men gen lòt mizisyen nan djaz la k ap viv paycheck by paycheck oubyen week by week, ki gen responsabilite. M pa ka just rete epi m lage nèg yo tou, ou konprann? So, se sa k fè ke, bon, e, petèt, ou konprann, m pa ka fè sa. Men, se pou mwen, guys, mwen, m t ap la. Thanksgiving, petèt, m t ap pou kòmanse. Se te pou mwen, Roberto. Ou konprann? Men, e, ti mesye yo, m pa ka fè yo sa. Nèg yo gen responsabilite, ou konprann? Tout nèg gen, viv nan peyi isit, men bil yo p ap kanpe. Ou konprann? Uncle Sam, lè l ap frape nan pòt ou a, ou pa peye jodi a, blo, ou konprann? Yo sezi, yo this, yo that, so m pa ka met nèg yo nan pozisyon sa. E Mika tou, ou konprann? Mika se yon nèg ki te renmen mizik. Misye se te vi l, se te fè moun danse, met lajwa nan kè moun, fè moun kontan. Ou konprann? Mika pa t ap kontan tou. Mika t ap di m, Toto, Toto, keep going, n ap keep going, wi. Fè m konfyans. N ap keep going. Toto, n ap keep going. Ou konprann? N ap keep going. Paske nou pa ka kanpe. Travay la fèk kòmanse. So, Mika pa t ap vle nou kanpe tou. Men mwen menm, m pa kwè. Se pou mwen m t ap kanpe. M pa sou sa. Ou konprann? Antouka, guys, e tcheke sou Olivier Duret tou, Oli, paske, bon, e avèk, jan m di nou an, tout moun ki te pwòch Mika yo. It's a hard one, guys. Antouka, e m panse ke m pale de anpil bagay. E m ap eseye retounen yon lòt fwa avèk Oli, ou konprann? E m ap eseye retounen avèk Oli ankò. E fò m di nou ke m pa vle ke nou pran sa m sot di yo tankou pou moun, si gen djaz ki te jwe, sa e yo menm, ou konprann? Chak moun feel a certain type of way, chak moun jere biznis yo yon jan. Epi gen de obligasyon moun genyen tou, m pa pral, you know, m pa vin la ni pou m, deklarasyon sa pa gen anyen pou wè avèk ankenn djaz ki te pèfòme pou wikenn nan, et cetera. So, chak moun jere biznis yo jan yo kapab, ou konprann, chak moun fè afè yo, m pa gen anyen kont sa, ou konprann. So, m pa vin voye toya anvè pèsòn. Tanpri pa pran pawòl mwen pou al mete m anfas tèl djaz oubyen tèl moun ki te jwe pou yo di men sa Roberto te di. Tanpri, e pa sa m vin fè la. Ou konprann, mwen m ap pale pou tèt mwen. Pale pou tèt mwen. Ok, antouka, m ap eseye tounen avèk, m ap eseye tounen avèk Oli, pou m ta eseye fè yon ti pale. Ok, guys. So, I love you guys too. E m resevwa anpil, anpil mesaj depi samdi. You know, a bunch of people telling me, yo, it's the moment for me to tell you I love you. You know, I love you guys too. I love you guys. E kèlkeswa moun, ou konprann, vrèman, e dans le passé, ke m te gen, you know, yon mizisyen oubyen yon moun ke kòmsi m ta di w la, m pa fin twò alèz avè l akoz yon ti bagay ke moun nan panse m te fè l, yo, man. Ann met bagay sa yo dèyè, ann avanse. Lavi a kout, man. Lavi a kout, man. Lavi a kout, man. Sitou nan kalite biznis ke nou ye a. Gen de lè, gen mizisyen k ap di w, a, e sòlda n ye, ou konprann, nou fin jwe vandredi la, nou monte avyon, nou pa dòmi, nou pral la, mesye. Pa gen jwèt nan bagay yo, mesye. Fè ti check-up nou, ou konprann. Make sure ke nou take care tèt nou. Paske, ou konprann, apre yon sèten nonb dane ke w ap fè bagay sa, men it catches up. It catches up. Ou konprann? Ban m one time, guys. M pa ka salye, m pa ka, mwen gen anpil moun sou live la, so m pa ka salye chak grenn nan nou. M wè mesaj yo. E m pa ka salye chak grenn nan nou, men m ap di nou ke m renmen nou. M renmen nou anpil. E m p ap tann ke se pa lè m ap pale avè nou pou m di nou sa, men m renmen nou tout. Nou tout ki la, m wè non nou, m wè nou. M wè nou. I see you guys. E m vrèman resevwa mesaj yo. E m renmen nou anpil tou. Ok? Ann kenbe pozitivite a ke m wè sou nèt la. Konprann? Ann pa vi, ann pa tann 2, 3 jou, yon semèn, 2 semèn pase pou nou retounen nan ansyen pratik de kraze youn lòt la ankò.